Sa k sot rive Decameron. Ou pa wè Decameron, se youn nan patrimwàn nan zòn Akayè. Se yon kote depi yon moun ap vin nan Côte des Acadiens, premye mo yo di w Decameron, kote l. Ou pa wè l kraze? Paske nou menm Ayisyen, nou kwè nan detwi. Nou pa kwè nan anyen k ap konstwi. Afè bagay yo rele konstwi a, sa pa fèt pou nou menm, menm, menm. Se detwi. Menm yon moun ki sot a zewo la, nou wè l ap grandi, nou soti pou nou manje l. Bon, mwen menm, mwen wete yon nèg rele Morvan, nèg la, chak jou nèg la nan mouda m. Nèg la pa konnen m ni an pent, ni an penti, chak jou nèg la ap ban m dosye. Menm moun, depi l wè yon moun byen avè m, li ba l dosye. Ou pa wè l atake Ti Djo, paske l konnen Ti Djo e frè m, se zanmi m. Li gentan pase l, li ba l dosye. Se konsa peyi a fonksyone. Nèg la di w ap blanchi lajan. Pou blanchi lajan, fò w gen lajan pou blanchi l. Mwen, mo sa, m renmen tande lè moun ap itilize l, moun ap blanchi lajan. M gen dwa pa makoklen, m gen dwa se yon nèg eklere. Lè lajan pa m nan nan men m, m ouvè kò m avè l, m montre w bèl bagay avè l. M fè w panse m gen milyon, pandan m gen 20 dola nan men m, sa yon milyonè ap fè, m fè l. Sa ka fè tèt ou gwo. Men kòman w ap trete moun, entèl nan dwòg, tout, ou bay moun tout dosye, nèg ap ban m tout dosye, pa gen anyen k fèt. Ba, nèg ap, bagay la pa sanble m. Monchè Morvan, bagay sa yo, peyi a pa bezwen diskou sa yo kounye a menm. Diskou nou bezwen, ni ou menm Morvan, ni TT, ni atis yo, ni sesi, ni sela, mete pye nou atè pou n al nan katye popilè a, pou n al mande nèg yo padon. Nou pa kapab ankò. O, nou pa wè? Nou pa wè sa k ap rive a? Nou pa wè kiyès ki vrè chèf yo? Ann mande chèf yo padon pou peyi a fonksyone. Se sa nou bezwen. Mwen m pa gen èn nan kè m pou pèsonn nèg. Paske lè yon moun ap pale mal de mwen, sa pa ret nan tèt mwen paske ou pa konnen m. Tout moun ki konnen m konn kiyès mwen ye. Jodi a e pa pwoblèm sa peyi a gen. Met dosye sou moun, fè tire entèl, nèg Dèlma yo, polisye Dèlma yo konnen pral tire entèl. Bagay sa pa enpòtan pou nou jodi a. Tout moun gen pou yo mouri sou tè sa. Sa ki pi enpòtan, ti rès tan nou gen pou nou viv lan, mete tèt nou ansanm pou nou viv byen. Se sa. An nou mande vrè chèf yo padon. Nou mande yo padon. Mwen menm Izolan. Depi se chèf ki nan katye popilè yo. Bon, nou mèt rele m Izolina. Depi se chèf ki nan katye popilè yo, mwen menm, mwen mande nou padon. Padon pou pèp ayisyen. Padon pou peyi Dayiti. Padon pou Sous Matla. Padon pou Kabarè. Padon pou Akayè nan vi rive sou li. M mande nou padon, mesye. An nou met tèt nou ansanm pou nou fonksyone. Paske lè nou atake zòn yo, wi nou fè dega, men nou gen sòlda pa nou k mouri tou. Kòman nou santi nou yon nèg t avè nou tout lasent jounen epi li soti deyò al mouri? Ok, pou m fini yon sèl bagay m ap di mesye, sèl bagay m ap di, atis yo, mwen menm mwen pare, m konn lòt atis ki pare, an nou mete tèt nou ansanm. Nou te eseye deja, nou te mande PM nan sa, pou nou wè kòman nou te ka fè yon jan pou n al antre anndan katye popilè yo, pou nou mande yon trèv, sa pa mache. Sa pa vrèman enterese nèg yo. Bon, nou menm atis yo, an nou pran afè nou nan men nou. Ok? An nou bay tèt nou sa pou peyi Dayiti. Pou l soti kote l soti an. An nou fè Ayiti kado sa. E pou n al jwenn chèf zòn yo, n al pale avè yo, pou nou di yo nou pa kapab ankò. Bay peyi a yon jan pou l fonksyone. Nou pa kapab ankò. Paske mwen menm m ap mouri. Tout pale m pa janm pale la, m ap mouri. Biznis mwen fè fayit. M fè yon mizik ki rele Voye Kòb. Se blòf. Se yon fason m ap chache rilaks mwen, epi parèt piti yo ki pi piti yo m fè yo parèt. E pa mizik konsi m parèt m fè mizik voye kòb. Pa gen kòb pou moun voye. Bagay sa pa egziste. Kòb pou moun voye. Pa gen bagay konsa. Ok? So, jodi an, nou bezwen fonksyone, nou bezwen biznis nou, nou bezwen biznis mwen fonksyone, biznis mwen kanpe, biznis mwen kraze, m pa ka, m pa viv ankò. Si w wè m pa mande moun, e paske m pa janm, m pa konn mande moun nan lavi m. M pa janm mande moun nan lavi m. E sa fè m toujou sezi lè yon moun ap di Izolan gen bòs. M pa gen bòs. Bòs mwen se tèt mwen. M fè may mwen travay, m fè kòb. M toujou ap fè biznis. M toujou gon bagay pou vann. E sa m fè. E si yon moun al labank, sou kanè w ap wè m pa gon goud. Paske kòb mwen se sèl bagay m fè avè l. M achte mazitè, m achte blòk, m achte siman, m achte fè. Se sa m fè ak kòb mwen sèlman. W ap toujou wè m nan konstriksyon. Se sa m fè sèlman ak kòb mwen. M pa gen anyen m fè. Men jodi a, m fin fè tout bagay sa yo. M ap prepare, bati kay, pou m wè kijan m pral fonksyone, mete kay nan lwaye. Bon, a ki moun m pral, a ki moun m pral lwe kay yo? A ki moun? Dènyèman, yon bagay rive m sou Kot Dèzakaden. M panse nèg yo mal konprann. Nèg yo rele m, yo di fò m peye, si m pa peye, y ap kraze tout vit kay mwen. M di nèg la, si w kraze vit kay la, abi w fèb. Bon, m se yon atis ki fèt toutouni pye atè. M soti nan zòn nou, nan komin nou, sou jididiksyon nou. E nou k pou ta ban m kote pou m dòmi. Nou pa ka rele pou nou di pou m peye, si m pa peye, n ap kraze vit. M dakò nou ka toujou di m mal achte. M te mal achte tè a, m pa gen pwoblèm. Si m mal achte tè a, nou pral devan lajistis avè m. Epi lajistis ap di sa pou m gen pou m fè a. Bon, kounye a si m al ba nou yon kòb, yon lòt moun parèt ankò, li di Izolan te mal achte. Nan ki sa m ye? Mwen m klè a nèg la, m di nèg la peyi Dayiti kounye a, nenpòt lòt peyi yo bay li, li p ap bay 100 dola ameriken pou li. Mwen menm ki kòb m pral bay la poutèt yon vye kay Bondye te fè m gentan mete kanpe. Men jodi an mesye, si nou wè kay la pa sanble m, ok, fè sa nou gen pou n fè avè l la, mwen yo te mèt vann li, si nèg yo gen bon kè, y a ban m yon ti bagay ladan l. Si yo vle. Paske pa, anyen pa enteresan la Ayiti, pa gen anyen k ap fonksyone la. M al pase fèt mwen Sendomeng. Lè wikenn fèt mwen, e pa nan lanmè m konn ye Akayè m fèt. Fèt tout wikenn nan, m ap manje ak tout zanmi m. Pa gen moun ki, pyès moun pa depanse anyen, n ap byen fete. Jodi a m oblije se Sendomeng, m al fete yon lòt kote. Ok. Ok. Bon, pou m fini, m kwè m anpil moun ap ekri, ap di, fè atansyon, pa pè pou mwen. Pa pè pou mwen, pa pè pou mwen, pa pè pou mwen. Moun pa bezwen pè pou mwen. Se pa m pa pè menm. Lanmò a vini, m ap pran l. Sèl sa m konnen, m ap kite pitit fi m, m ap kite pitit mwen, m ap kite zanmi m. Batay la ap kontinye. Batay pou peyi a chanje a fòk li kontinye. Batay pou nou viv tankou moun nan fòk li kontinye. Batay pou nou viv tankou frè ak sè a fòk li kontinye. Nou rayi moun twòp pou granmesi. Se nan rayisman k fè peyi a rive kote l ye a la. Moun fè fo kont wi, chak sa m lage moun nan fè fo kont, yon pakèt moun fè fo kont ap ekri tenten anba pòs mwen pou granmesi. Poukisa? M pa gen avè w, m pa konnen w, m pa nèg ki konn nan kont a moun. M gen pèmi zam mwen. M gen zam mwen legal, m gen pèmi zam mwen. Ok? Ajou. Poko janm gon moun ki ka di Izolan te rale zam sou li. M gen zam depi 10 an. Pa janm, sa poko janm fèt. Sèl jan m tire, se yon ti bann ki sot bò lakay mwen tout moun konnen ki rele Djegabenn, lè m al nan bann nan, lè polisye ap tire anlè, kè kontan m fè 2 katouch anlè. Sèl jan m eseye zam mwen. Apre sa, pa janm gen bagay konsa, rale zam. Bagay sa pa bagay pa m. Nan blòk kote m sòti a, ou mèt al mande nan BPC. Si yon polisye konn fè moun abi, ou p ap zanmi Izolan. M pa bezwen di w pou bandi. On polisye, wi. Depi w konn fè moun abi nan zòn nan, y ap di w misye p ap byen avè w. M pa renmen sa. M pa byen a nèg pou zam, m pa byen a nèg paske w chèf. M byen avè w paske m wè w gon tanperaman, nou ka viv ansanm. Si w gon bagay ou manke, m ka ede w pou chanje l. E konsa m fonksyone. M pa janm gen pwoblèm pou m ap rele chèf nan telefòn, gen pwoblèm, e tande non nèg te fè m tèl bagay. Sa poko janm rive m. Sa mwen menm, sa poko janm ladan l. Enben, pou m fini, m ap di nou, atis yo, fi kou gason, an nou mete tèt nou ansanm, n al pale avèk vrè chèf yo. Vrè chèf yo, nou konn kiyès yo ye. Lòt chèf yo, e blofè yo ye. M pa pale de lapolis non, paske lapolis pa sou kont tèt li. M ap pale de chèf ki an tèt, ki nan tèt peyi an, se blofè nou ye. Si nou pa t blofè, pwoblèm sa rezoud lontan. Paske pwoblèm nan se pa sa m te di nou, se pa al tire a lòt ki ap rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm nan se nan dyalòg. Sou Preval, Preval te fè l. Li te fè yon bagay ki rele lapè nan katye popilè yo. E l te di, depi w pa renmèt zam, w ap mouri. Paske li ba w wout pou sòti tèt ou, si w pa dakò sòti tèt ou la, w ap mouri. Men jodi a, kisa Leta ayisyen fè pou nou sòti la? Moun ap mouri, pa gon nòt ki sòti. Sa pa enterese moun, mèt mouri nèt. Chèf zòn yo, m ta renmen nou byen konprann sa m ap di an. Nou pa èlmi, m pa vin fè gè avè nou non, men m pa kapab ankò. M pa kapab ankò vre. M pa, sa k gen konprann nan chèf zòn yo n ap konprann. M pa kapab ankò. M p ap ba nou manti mesye, m pa kapab ankò. M p ap viv. M p ap viv. M p ap viv. M te ka kouri nan lari a, m ap rele anmwey toutouni. M p ap viv. M p ap viv. M fè twòp sakrifis, twòp efò pou e konsa m wè m ap tounen la. On dola ameriken, 167 goud pou m achte on dola ameriken. W al labank ou bezwen 500 dola, ou pa ka jwenn li. Pa gen bagay. Kijan moun ap fonksyone la? Bon mwen menm m ap rele anmwe. E ti malere, malerèz k ap travay avè m yo? M ap peye 10 000 goud, 12 000 goud oubyen 15 000 goud. Kijan yo fonksyone? E sèvant lakay mwen, mwen peye. Kòman l fonksyone? Paske w bezwen 167 goud pou achte yon grenn dola ameriken. Sa vle di, moun ap mouri nan tout sans nan peyi a. Moun ap mouri grangou, moun ap mouri anba bal. Men pi gwo pwoblèm mwen genyen, nèg yo plis tiye moun ki sanble avè yo. E pi gwo pwoblèm mwen genyen. Nèg yo plis tiye moun ki soti nan menm zòn defavorize ansanm avè yo. La Bèlè, Bèlè prèske vid wi mesye. Bèlè prèske vid wi. Bèlè wi, Bèlè m te konnen an wi. M konn leve a minwi m al Bèlè wi. M al nan baz rara m wi. M te gen baz mwen nan Bèlè ki rele baz Lòbèy wi. M al nan baz Lòbèy al jwenn nèg yo wi. Kounye a m pa konn si nèg baz Lòbèy mouri, m pa konn konbyen k rete ladan yo. Depi w wè gen koup di.